Alò w gen 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa avèk yon fanm. Tande byen wi peyi an. Se ou k ap plede leve l nan maten, k ap kite mesaj pou li. Li toujou pran pretèks li leve a 10 è, poutan manti, li gentan leve a 8 è lè l fin pale avèk lafyant li. Epi kounye a se lè sa rès mesaj midi se lè sa l pral reponn ou. Kaka voye. Fanm ki renmen w lan, li toujou ap veye w. Li toujou ap di cheri sa k pase ou gentan leve w al travay? Menm jan pou ou menm tou. Parèy. Ou pa ka gason e ou menm k ap plede ekri yon fanm chak maten, kite flè pou li, kite mesaj, kite kè pou li, krèk ti bèt. Dèfwa kite l tou pou w wè èske l p ap ekri w tou pandan jounen an. Ah w ap byen pale. W ap byen pale la. Nou bay feblès nou twòp. Nou demontre nou k jènjan twòp. Jènjan nou an depase nou. Nou kite yon jènjan santi kaka ap mennen w. Ti John sa nap di yo la ou koupe yo wi. Ya koupe yo pak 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 an pak wi brother. Pran pòz e ou menm ki ka flate wap wap fè flatri wap flate fanm wap demontre fanm nan se cheri se woz gyèt manman w e ou menm e pa woz ou ye tou. Use mind ou si w entelijan. E pa fout woz ou ye? Si l se flè e pa fout dlo ye? Nou pran pòz dezespere nou, nou pran pòz dezespwa nou, depi n kwaze yon vye fanm, yon bèl fanm, nou pran pòz nou fou, nou pa kite fanm nan renmen nou. Lè w ap pran yon fanm, kite fanm nan renmen w. Bay fanm nan tan pou l panse avè w. Sispann renmen yon fanm alenfini kòmsi l se yon Bondye nan syèl la. Bay fanm nan tan pou l panse avè w. Sinon w pa jènjan. Depi fanm nan pa ka panse avè w, fanm nan pa ka panse avèk yon pawòl ou te di l, fanm nan, se paske w pa enpòtan. Se ou k ap flate l toujou. Li renmen jan w renmen l lan, men l pa renmen w. Se ou k ap flate l. Renmen pa nan flate.